Kòmanse. Bonjou, bonswa tout moun. Non mwen se Cadet Modeline, nou ka rele Mod. Kòm nou ka konstate, se yon sipriz nan aswè a pou emisyon Fouyapòt pa vèmin. Fouyapòt pa vèmin, paske jan sa prale ak mesye yo, si pa gen yon moun la, youn ka gon bagay ki pase. Fann chaboulèt. Bon, m pa konnen, m pa konn sa k t ap pase antre yo de a. Men kanmenm, se ap yon plezi pou m toujou la, epi. Jan m konnen m pwisan. Kite pit la pale. Non, monchè, w frekan kòman pou fann mwen ak boulèt la. Mwen, si pa la m fout ou. Ou ka foute fèmen dan w kite pit la pale. Epi pou mesye yo antann yo. Ok. Bonjou, bonswa, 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 fanatik mwen yo. E li fè yon gwo lè la. M pral kòmanse avèk emisyon nou t ap tann nan ki se Fouyapòt pa vèmin. M pral atake yon vakabon nan fòs nan lè a la. E m pral vide misye ak kesyon la. E si misye fè bri, m ap flanke dèyè, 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 dèyè bagay sa la. Paske mwen m pa nan rans aswè a. Lè w ap mete men w, pa mete men w pre l. Kòman m fè pa mete men m pre l la? On bèl zanj konsa, si l pa t la kòmsi. I la, i la pou yon rezon byen detèmine. Paske i konnen m ka chavire w la. Donk, men, an jwèt mwen i bèl vre. Aprè emisyon, m pa konn sa m pral fè non. Bèl fanm sa yo, mwen m pa renmen. Sa pa gade m. Kòman i fè pa gade w? Mezanmi, kòm li gentan di nou bonjou, paske jodi a li t ap goumen avè m, li fè m konnen ke se li k pou kòmanse jodi a. M pa bon mwen franchman l ap pale la, m pa menm tande byen sa l di yo. Jan nou konnen ti repetisyon an, nou renmen nou anpil. Fouyapòt pa vèmin, bèl emisyon, emisyon ki toujou fè nou ri, kè nou toujou kontan, depi nou tande Fouyapòt pa vèmin, nou toujou sou presyon pou n kouri al gade. Nou ka konstate ke Thank you. Nou ka konstate ke gen yon nouvèl. E pou m sensè avèk nou, fòk te gen yon moun nan mitan, paske jan m ap gad bagay lan la, m te ka fann chaboulèt. Paske fason misye ye an, lè m poze kesyon yo, jan li reponn yo a, non sèlman yo pa satisfezan, paske kwè m si w vle, menm si fanatik yo pa vle mete kòmantè yo, men m konnen ke mwen kesyon m yo, nou wè ke m reponn kesyon yo, m reponn yo byen. Tank misye odasye, mesye. Tank misye odasye, men kèt, mesye. Men misye pa vle reponn kesyon yo. Yo, yo chich wi nèg. Bon, e tout, pou tout rès vi emisyon an, nou pral gen pwobableman Maud avèk nou. Sa vle di. Bèl prensès, bon ti po. Trè manjab, trè sesi sela. Ok, n ap tann kesyon. Non, ou mèt ale. Oh, ou mèt fin pale pou mwen, monchè. Non, ou mèt fin pale pou mwen. I manjab vre, monchè. Antouka, bon, ok, ok. Ale, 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 ale. Mèsi. Nou pral pati san kanpe. E avan n al pi lwen, jan nou konnen l lan, mezanmi, kontinye abòne. Deja mèsi avèk chak grenn moun ki pran le swen gade videyo yo, montre satisfaksyon yo, kite yon kòmantè, e kite like, tou sa. Nou renmen nou anpil e nou konn sa trè byen. E nou p ap sispann di nou mèsi paske se sèl mwayen nou ka e non sèlman apresye travay ke n ap fè an e ka ankouraje nou tou. E moun ki poko fè sa yo, jiska mentenan m ap gade nou. E m ap gade nou anba je. Nou pral kontinye, jan nou te konnen l lan, 4 kesyon, men kounya, bagay lan pral yon lòt fason. Se, paske si se mwen ki poze kesyon an, misye mal reponn li, kounya menm kout telefòn nan, m gen dwa ba li pou l remèt mwen telefòn mwen. Non, sa p ap pase pandan m la. Se pou sa m la menm. Ou ka prese, paske lè ap fè defo pou nou, pou m kòmanse frape w atè, men m pa ka tann pou m frape w atè a la. E se la pou m wè si je w chèch tout bon. Jodi a. Modou la, ou kòmanse prepare ti pansman, ti bèy wi. Manchèt an m la. Non, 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 non. N ap antann nou jodi a. I pa pè pou mwen, non. Pou ki moun i pè? Pou ou! Oh! M ap kite, m ap kite, m ap kite, m ap kite la m ale. Si se pou mwen i pè, sa vle di se lach li lach. Ou pa konn kote. Kòmsi li ta gade yon nèg konsa la, epi li ta di i pè. Sa i pè a? Ok. Donk, jan l pral ye kounye a, se m remèt telefòn nan, Maud ap poze kesyon yo, li menm tou l ap remèt telefòn nan pou Maud poze kesyon yo. N ap vini. Bon, nou pral demare, e kòm Jean Luckenson sot di l la, se mwen menm ki gen kesyon yo pou m poze a mesye yo, epi si gen yon duèl, konsa m la pou m separe. Ok. Luckenson, premye kesyon an se ap pou Luckenson. Ah, kesyon ke Boudon gen pou ou. Èske sa pako janm rive w pou al tcheke you patnè w, epi fè w rive ou santi manman l ap fè manje, epi ou pran pretèks ou te gentan anvi chita, bay tout vye blag ki te nan vi w ak nèg la galeri a pandan w ap ri byen fò, pou yo ka konnen w la? Misye poko pran sans kesyon an. Oh, m pran sans lan lontan. Non. Ou soumoun anpil. Ou manke pran sans kesyon an. Oh. Sa k pase? Lekti a fèt byen wi, paske m tande tout mo yo, men kòmsi ton pou lekti a yo kòmsi al jwenn misye a, i manke sezi. Èske kòmsi. Sezisè yo tou wi. E, tande, èske kòmsi e ou gon bon patnè w al lakay li, èske kòmsi lè w rive epi ou pran sant ke manman l ap fè manje, men ou pa santi w ka ale kòmsi ou jis rete pwofite bay tout blag ki genyen, epi w ap ri byen fò nan galeri an pou fè manman an konnen w la, lè manje a bon pou w patisipe nan separasyon an. Ou pa rele bougonn pou granmesi non. Sa w di la avèk sa l di la, ki diferans li genyen? Kòmsi, monchè, se konsa m te vle li poze. Èske w konnen Bondye ki voye w? Ou ka reponn. Ou ka reponn. Non, Bondye ki voye w. Èske w ka reponn? Èske sa w di la ak sa l di la diferan? Èske w ka reponn? Ok, ou ka kite l reponn? Ou fin poze, èske n ka kite l reponn? Fò fè wòl la wi. Non, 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 se pa ton an. Se pa ton an. Nou poze l kesyon an. L ap pran tan pou l reflechi, n ap tann sa l ap di, epi apre sa n ka pale. Reponn. Ok. Se mwen w t ap met nan kòlè. On bèl fanm konsa m pa t ap ka met men nan men m ba w mawozo. Ou cho ak bèl fanm. M ba w mawozo, gwo soulye. E bon mwen m pa wè sa t ap on pwoblèm non si m te grangou. Nan lè sa w t ap parèt klè di w grangou men w pa t ap pase 45 chema. Non monchè o. Non men pou yo pa wè w visye w pa ka jis parèt konsa w di. Kòmsi annik chita nan galeri ap kale ri byen fò ò sa w te vin regle w fini pale. Bon, pito se w ti risk w bay pase w parèt klè konsa kounye a w pral di oh m pa t panse zanmi w lan te konsa non w visye. M kare se manman zanman m m di a m grangou ban m ti manje. Men kòmsi, yo, ou konnen tèl bagay, tèl bagay, kwa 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 kwa, kwa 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 kwa, epi, oh, epa ti nèg la deyò a toujou, m panse l ale wi. Enben, men, ti moso sa. Men mwen m ap di, kòm Wilguens on nèg ki trè kategori, e, yo, di manmi an, e ti on ti manje pou mwen non menn, paske m grangou wi. Ou saf. Yeah. E lè w te siye bouch ou nan miray la? Sa k fè se pa di w te di moun nan pou. Ah. M pa t ka, m pa t, wè, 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 wè sa m ap di w la? Wè sa m ap di w la? M te siye bouch m nan panno a, se paske manje a te gon ti gou kòmsi nòmal. Li te bon. Pou pwochèn fwa m ap tounen nan kay la, swa si m vin pote yon telefòn, oubyen si m vin fè yon bagay, pou w ka vini chak fwa gen manje, di bagay la byen. M ap jwenn manje a dirèk. Pou w vini chak fwa gen manje. Sa se kou ti ayisyen granmoun wi. Ok. Donk, pou m reponn brèf kounye a la, an rezime, m pa sonje si sa rive m deja, but si l rive m, m pa wè l se yon pwoblèm. Paske se nòmal si m grangou, si se konsa m ka ponyade moun yo, m jwenn ti manje a, m fè l konsa. Pwofesyonèlman palan. Li pa pwofesyonèl. Pwofesyonèlman palan. Li pa pwofesyonèl, kòken. Pafwa menm si nenpòt jan w alèz ak moun nan, gon W ap vin fè avoka dyab la? Non, se pa avoka dyab. Menm si nenpòt jan w alèz ak moun nan, se pa tout lè w ka parèt konsa. Ou wè sa m di w la? Parèt di ban m ti manje. Fò. E lè moun nan fin ba w ti manje a, i ba w li, l ale. W ale, i tonbe pale malè w. Malediksyon pou moun nan, benediksyon pou moun, pou ou ki manje ti manje a. Ki voras la pou di. Si m parèt la, m gen nesesite telefòn nan, m di, silvouplè w ka fè m kado telefòn sa, ou lonje y ou ban mwen y. Kon w fin ban mwen y lan w vire do w ale, ou tonbe pale m mal. Sa se ou k pote fado a, e pa mwen non. Wi men fò w konnen gen yon imaj w ap gade. Imaj w ap gade, Jezi. Zanmi, koutim nan klè. Se konsa m ka fè l pwofesyonèlman m fè l. N ap kontinye. Sa se visye i rele, kòmsi sa se twòp bagay, kòmsi bagay i ye. Sa pa t anyen m te lonje men m pran non. Pa fè sa. Non, pa fè sa. Yon lòt fwa. Ok. Toutotan m la pako p ap gen sa. Ok. Mèsi. Ok, men kesyon Luckenson gen pou ou. Èske w pako janm ap dòmi epi w reve ou wè w mouye nan kabann ou, tranpe ak pipi? Men ki kesyon sa? Ah, se yon bagay ki senp, ou jis leve pou w pipi sou ou. Leve w jwenn ou mouye. Miche konprann. A vle di. Pou w t ap dòmi. Ou ap dòmi nan aswè, epi ou leve nan maten lè w gade w wè devan w tranp, ou pipi nan kabann nan, pandan w bout granmoun nan. Pandan m bout granmoun nan la pou yon bagay konsa ta rive m, men se ki moun m ta ye? Kalè m. Ou pa reponn kesyon an. Kòman pou m ta va nan laj m ye la m ap dòmi epi lè m leve m wè pipi devan mwen? Ah, m pa kwè, m pa kwè pipi gen laj ladan. M sonje m te gen, m gen 16 an. M ap fè yon rèv. Non, non, kite l pale. Non, m ap bay egzanp tèt mwen. Gon lòt koze la. M ap fè yon rèv, m wè m devan yon bèl flè, epi. Ou si se 16 an ou te gen lè sa? M bese m ap pipi. Ah, m kwè se. Jiska mentnan fò moun veye a, pou se 100% nik nan toujou sou, ya. Pèmèt mwen di sa, monchè. Paske jan m tande l di, li te gen 16 an. Men kòman, 16 an la. Li ka chwazi 16 an. Men. Non, e te 16 an, e te 16 an. W ap dòmi nan dwòp, ou kanpe w ap di w ap griyen janm w pou pipi. Epi lè m pantan m leve m wè m pipi, m pipi sou kabann. Kabann nan te bon jan m ye. Epi m kouri m leve m mete yon sèvyèt. E Bondye tande m, nan laj m ye la, si m ta parèt lakay w ban m la dòmi, m ap di mete m atè paske w gentan ban m yon verite, m p ap dòmi ak pisannit. W ap pise nan kabann menm nan nivo w ye la. Pito w konn verite a, pa vre? Vwala! De tout fason, mwen, sa poko janm rive m kòmsi pou m kòmsi m ap dòmi epi pandan m ap dòmi an m wè m ka fè yon rèv epi m wè m nan mouda yon poto m ap vide pise epi lè m gade nan maten se mwen k mouri. Sa rive, sa rive. Sa poko rive m. Talè, talè. Kòman fè se sa ou chwazi di? On konfimasyon ou fè? Se jis m, ah, pa fè m sa monchè. On konfimasyon ou fè. Kòman ou fè di se yon bouda poto? Non. Gade, bon, ann ale byen klè. Ou k ap dòmi la menn. Sa Lili, si se li ou te poze m, m te ka bouke di w wi. E m pa ta prale pou m te di w monchè sa pa fèt. Ou ka jis kouche la epi gade w gade w w ap annafè ak yon ti gengenn wi. Pandan w ap annafè ak ti gengenn nan epi gade w gade w sesi sela. Non, se pa la m ye avè w. Ebyen se menm jan an tou m ka di w ke. M pa fin konprann sa w di a tou non. Ou ka jis kouche, w ap dò, kòmsi w ap reve epi pa egzanp ou gon bèl zanj konsa kòmsi w te wè nan lajounen. Tankou reve w ap fè sèks oubyen ou ka ap bat pon laponyèt. M ap fonksyone ak yon bèl ti gengenn. Yo poze w yon kesyon, reponn. Èske se sèks oubyen se laponyèt? Kòman m fè ap bat laponyèt la? Sa k rele laponyèt la? Laponyèt sa, nan langaj gason e pa laponyèt sa, se laponyèt sa. Ay fout, men m resi jwenn yon fanm ki pi rèd pase Lenglesou. Kòman w rele jan fanm yo m pa konn non yo. Men m resi jwenn yon fanm ki pi rèd pase yon lwa. Ah. Non, se jis yon kesyon paske m pa fin konprann, m pa klè. Pè, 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 ban mwen lakay. E, kote w sot ak li? Yon kesyon. Kote w sot ak li? Ak kiyès? Ak kiyès? Non, serye. Kote w sot ak li? Paske vin la pou mwen. Kote w sot ak ou menm? Vin la pou m poze kesyon. Vwala. Menm jan avèk nou tout. Ok, dakò. E pou m mete yo atant antre nou. M p ap kite kenn moun nan nwa pou m klarifye sa. Wi, se yon fè nòmal. M sonje sa e, wi, bon, m sonje manman m. Ay, kòm i mouri, m ka toujou di, menm si i te la, m te ka toujou di sa paske m konsidere sa kòm yon blag. E nan lannwit, m pa raple m, i t ap vann, i te fin kontwole yon lajan. Nan aswè, i kouche ak mari wi. Ou vle di ou oubyen manman w? Manman m. Ann ale non. Kounye a la, lè sa nan maten, i leve, se yon moun ki te trè plezant, kòmsi toujou ap bay blag. Lè l leve nan maten, i di, anmwey moun yo men m pise nan kabann wi. I di men m pise nan kabann, se tout moun ap di sa k pase, n ap di sa k pase manman. I di, yon rèv m ap fè m wè tèl kote m ye de yon pengwen m ap pipi, m t al achte bannann pou vann. Mwen m wè m koubi m ap pipi, m panse se pipi m ap pipi, epoutan e nan kabann nan m ap benyen. Men se kote l ou pran? Men sa poko janm rive m, kòman pou m ta fè pran kote l? Wi ou non? Ah, fò m veye misye, genlè lè m ap la w dòmi, misye gon, gon, gon. Sa fè prè de 4 Non, èske sa pako janm rive w? Moun pa bezwen te avè w, èske sa pako janm rive w? Menm yon jou sa poko rive m, e si l te rive m, tout moun, m toujou di sa, sa, tout kesyon m ap reponn la, fidelite. A ki laj ou kite pipi? Ah, sa m pa konnen. 18 ans. Di bagay la mwen, ah. Di bagay la monchè. Mwen m son nèg ki kòmsi trè kare. Si m te pise, m t ap di m pise, dayè sa se ki nan m ye. Kesyon yo poze w la e pa lòt. A ki laj? M pa ka sonje bagay konsa. E m pa ba w manti tou. m pa t ka di m te pase vi timoun, m pa t konn pipi nan kabann. Men se pa yon bagay kòmsi m te konn fè nan laj m konnen m gen bon jan lespri. Yeah. A ki laj ou ka di ou te gen bon jan lespri? 2 zan sèlman. M sonje lè m te nan premye ane. M sonje lè m te nan dezyèm ane. E lè m nan premye ane, m pa kwè m nan pipi nan kabann. Pase moman sa yo, sa grann mwen m te konn dòmi. M sonje m gen lespri papa m konn al chèche m lekòl sou bisiklèt, manman m konn chita lakay ap fè manje nan. Ou ka fini ak prèch la? Se paske m wè kòmsi tout sa m di nan Pwochèn kesyon. Ou pèdi. Pwochèn kesyon. Ok, ou ka reponn kesyon an kounye a? Men m reponn, non, m pako, sa poko rive. Ok. M reziye make. Je chèch. Ok. Dezyèm kesyon. Luc. Depi lè w ap mache fè Djoginè. Depi l ap mache fè djoginè, ya, ya, djoginè. Mache fè talon fè riyèl. Kòman? Èske sa poko janm rive w? Djoginè, mache fè talon pou fè riyèl nan dèyè ti fanm epòk Ayiti kèlkonk. Kontinye. Èske sa poko janm rive w pou w pran koudeta? Koudeta, sa koudeta? Kòmsi on fanm, li di bon ok mwen mwen repiye nèg sa, bon mwen m pa nan ou ankò, m pa renmen w ankò chèche wout w. Yon moun ke mwen te avè l, men ki vin di sa. Oh, chak jou m pa ka bay manti. Sa te toujou konn fèt. Li te toujou. Dayè se fi ki toujou kite m. Konbyen koudeta w pran deja nan vi w? Sali. Men talè, kesyon sa nan sa? Wi! M ba w pran. Wi! Wi! Talè, talè, talè. Talè, non, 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 talè. Kòmsi, chak kesyon ou fin poze, ou tou mete kesyon pa w nan yo yon fwa. Paske gon bagay m pa konprann. Li poze w 3 kesyon la youn dèyè lòt. M panse m gen dwa pou m poze kesyon tou, pa vre? O! Mezanmi, bay yo, bay yo. Ou ka reponn? Yo. M pa sonje bagay konsa. Ok, se yon kesyon a 2 volè. Premye volè. Donk, premye volè. Èske w pako pran koudeta? Sès pou w fè oubyen? Wi, m pran l anpil. Ok, dezyèm volè. Ay bagay lontan. Dakò, pe enpòt. Dezyèm volè a. Konbyen koudeta w pran? Bagay konsa m pa sonje. Ok. Mezanmi m pa sonje. E. Kòman w fè pa sonje? Èske se paske w pase anpil oubyen? Kèt. Ale, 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 ale. Kote w jwenn? Pouse bouwèt la. Talè, kote w sot avè l? Kote w sot avè l? Pouse bouwèt la paske m santi chay la ki sou li a. M pa sonje bagay konsa, m pa sonje. Pouse. Ban m yon segonn. E ki moun ankò menm? Moun ki te, pa bliye nou te gen 2 moun pou nou te sonje. M gen Junior Norval. Fanatik malad chanèl la eh gade anpil respè pou wi frèm pa bliye m renmen w anpil. Epi Junior pataje video an ok se vrèman enpòtan nou gon men as lè nou fin gade bagay yo nou kite yo pou nou kòmsi lòt moun pa vle gade yo tou zanmi map pale. Ou ka pouse yon ti priz dèyè yon ranje. Non monchè kesyon m nan kesyon an fin poze. Mezanmi pataje, pataje video yo, pataje yo. E Yo konnen fò yo Aprè Junior ki lòt moun ou tap salye ankò? Fòk ou gen moun pou salye tou wi. Salutation spéciale à Jemima Joseph. Nou salye w. E nou ta vle w. Beverly, Beverly, Silans. Beverly. Beverly ya, Lovely tou. E Beverly tout lanmou m pou ou aswè a. E Mezanmi gade video yo jiska fen. Chak fwa video yo fini, alò nan finisman video yo nou toujou kite de konsèy ki ka ede w, de motivasyon, senp motivasyon men kote ke lè ou fin tande sa ou sipoze santi ke il y a quelque chose. Ok, ann ale. Kesyon pou misye kounye a. Ou sot poze m kesyon. Ya, dezyèm kesyon pou li. Ya sa? Osi. Ya. Fò w fè ti, fò w fè ti, non, ou twò dwat tou machè, fò w fè ti kòken pou mwen nan bèy la, wi. Mwen ou pran, Oh. Fò w ka fè ti kòken tou. Ou pa wè sa m sot fè Luc la? Sa pa gade m. Ok. Èske w pako janm dòmi nan prizon pandan w Sendomeng lan? Ay, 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 ay. Gad on gòl. M ale. Mezanmi! Repoze kesyon ankò. M renmen anplè kesyon an genyen. Kerline, Kerline, mes amours, Kerline, Kerline, gade, wè chanèl la, Pataje. Ou pa t ap egziste. Epi, fè l pataje, pataje. Pataje, pataje ti tèt mouvman sa pou nou. Kerline, èske ou tande ki kesyon misye poze m? Repoze kesyon. M renmen kesyon an. Repoze l ankò. Èske w poko janm dòmi nan prizon pandan w Sendomeng lan? Waw! Il était une fois. E ou konnen depi w ap viv. Nou poko konnen. Di pou di nou. Enben, ke ou pran kòlè tanm ou rache. Non, w ap pale. W ap pale. Ok. M sonje, lotrejou, pandan m lakay la, on samdi l te ye, men ou konnen Sendomeng se yon peyi ki chaje prensip. Prensip sou prensip, egal prensip. M gen frè m ki rele m ki di, a, yo, e, pase m pa manje anpil. Men kòmsi ti bèl ti manje, ti manje pwòp. Men ki fre. Kòmsi tout zanmi m konnen, depi gen yo genyen yo, monchè, vin chita avè yo sou tab pou manje, enjoy. E se Peterson Louis Charles, sa m ka site non l dèyè kamera paske se pa yon bagay mal li te ye. Misye jis rele m, li di ke ann al manje, ann al pran ti bouyon an famiy, paske se fanmiy nou ye. Epi lè m rive, m chanje rad, m ta pral fè yon bagay, m pa raple m non. M pran valiz mwen, epi m derape, epi misye vin chèche m nan machin. Menm si ti nèg fre, malgre ti nèg fre, ou konnen depi menm si w fre, dominiken an gon jan l ye, fòkè. Fre pa fre depi se ti po nwa ayisyen w ye monchè gon jan l ap gade w. Epi nou monte machin, n ap sòti. E sa misye gen talè m fout ba fre repons. Non pase mwen e di w ap fè moun di w la. Reponn yon kesyon w ap fè moun di w. Ou gentan fè m gen dòmi la. Konnya la epi moman toke de keda. Yo di midi tout moun anndan kay pou ye. Midi bare m nan lari. Si tou nòmal, si m pran prizon, se tou nòmal pou m pran prizon paske m vyole yon lwa e ke ou pa nan peyi w. Gade m gade, ak tout bèl frechè sou nou, ak tout bèl tèt machin nan. Se nan kòlèt pa do yo kenbe w bèl. Non! Mache! Manti! Jis reponn bagay la jan l ye a, ou fini. Ou landjèz anpil wi. Ou landjèz anpil wi. Yo di mache! Ou vèmin. Wi ton. Fouya pòt pa vèmin. Fouya pòt pa vèmin men misye tèlman vèmin la monchè m pa vèmin monchè. E ou kap dim la. M ap pran limit anba kowona emisyon an kòm ou pran yon distans ak m la m dakò kowonaviris ke w ye. Non m pap baw manti ou tap gentan pran anpil kou la. Epi ou konnen ti kò piti. Yo konsidere m nan gou son timoun alaverite m pa gen yon nèg ki touche m. Men sèlman. Patnè m nan ki t avè m nan, nèg yo konprann kòmsi pou, pase misye se yon wòdonn tou, li pa nèg k ap aksèpte pran presyon. Nan fè di, fè wòklò, epi yo pran nou yo al mete nou nan yon ti kaj. Nou fè nou, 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 nou goute yon ti kal prizon, men se pa bagay pou mwen Wilguens pou m janm mande goute ankò nan Sendomeng. Konbyen fwa sa rive w? Sa rive, sa rive m yon sèl fwa. Ou si? M pa ka fè manti. Ok. Nou vrèman apresye ekspozisyon w nan e nou felisite w pou sa tou paske w gen talan. Ou gen talan. Kounye a nou jis bezwen yon repons brèf. Repoze kesyon ankò. De kesyon nou te gen pou poze m? Non, menm kesyon an l ap repoze. Paske m pa konprann anyen nan sa w eksplike la. Jis reponn wi ou non. Ou pa gen kèk sentiwon lè w ta lonje ba mwen je kale m? Non, pako. Pako pran sentiwon. M t ap bay yon sentiwon pi kale bout la. Kòmsi, se tankou nèg la pa t lekòl, tèt ey di w a di nèg ki te manje aransò sèlman, mesye. Aransò bon. Tèt aransò a. Tèt aransò bon. Men, pou m di w yo pran m. Lè w mete l nan soup. Yo mete nou on ti kaj. Epi, kon yon lè yo lage nou, kisa pou m di w? Ou konnen fòk li bay entwodiksyon, devlopman, epi. Misye pa nan literati. Ann bay konklizyon. Men, on nèg ki te pran prizon ki paske li te vyole on ti tèt lwa, li te vyole on ti tèt lwa e ke ou pa nan peyi w. Konklizyon an. Wi, yo te fon ti bouche m pou toke de keda. Nou prale. Yeah. Kounye a, twazyèm kesyon pou mwen, ya sa? Twazyèm kesyon. Li pran prizon. M pran prizon, wi, m pran prizon pou ki pou vòlò, pou yon lwa nou te vyole. Jiska mentenan m pa gen okenn prèv. Nou prale. Kale dan m chè. E ke m ta kite sa la m ale la kan ou wè, wè. Ale. Pako ale. Si w ale m ap chanje. Gen lè w renmen wè m nan emisyon. San ou emisyon an pa manke sans. Jiska w la sa pa. Jan m gen lanmou nan kè m pou sa m pap fè sa m pap fè. Ok, Luc, èske w pako janm pike kòb manman w anba tapi? Èske w poko janm vòlò kòb manman w? Èske w poko te janm, èske, ke kòb manman w, ke kòb vwazinaj, èske kòmsi pou pa pran pòz bon mwen, èske w pa t janm konn vòlò ti kòb anba tapi, pike, pik, pik? Tire dwèt ou ankò. Sa w ap fè genyen? M pa di anyen, jis tire l ankò. Sa w ap fè genyen? Ale non, tire l. Pase m pa mwen se kòlè tan m ou vle pran. Èske w poko janm vòlò kòb vwazinaj oubyen kòb manman w anba tab? E fò w reponn klè. E pa jan w ye a non, paske m konnen kounye a, li ka yon ti jan difisil vrèman, paske w ap manzikal. Pandan tout vi w, èske sa pako janm rive w? Reponn klè, paske gen dosye. M te konn pran yon goud. On goud? Men lontan. On goud. W ap reponn jan tout moun ta renmen tande l la. M te konn pran yon goud, paske m sonje yon lè m ta pral lekòl. Epi e ou konnen paran yo sitou se konsa wi, mete kòb la anba tapi sou tab sal a manje a. M pral lekòl, m grangou, m kite misye ale devan. Epi m leve tapi a m pran 5 goud. Yow, lè sa m gran nèg. Gran nèg. Pase lè w ap achte yon goud marinad, yo ba w 4, 4 gwo marinad baz. On goud pen. 4 pen. Gad sa grangou te fè w fè. Sa vle di w renmen marinad ak pen, se sa? Yo te bon anpil. Sa di m gen enpresyon. M pa konn pou kounye a, pase kounye a, pase lè sa, marinad yo te fen menn. M pa konn si w konn konnen marinad sa yo. Kòmsi ki sa k te fè yon timoun pantan marinad grangou. Timoun te ye. E menm jan ak ou a 18 an ou pise nan kabann nan. Bon. Tout fè avanse, tout fè avanse doivent être prouvés. Kounye a pwouve pa m nan. Ok, konbyen fwa sa te rive w? Ah, sa li m pa sonje, men m sonje, sa li m te sonje 5 goud la. A vrè di. Pwouve ke m te pise nan kabann a 18 an. E, e la m ap wè. Kesyon sa te pase deja. M konnen e je chèch ou ye, m wè m, m bay sa vag. Nou prale. E twazyèm kesyon pou li a, wè. E sa tou jan misye ap fè nan telefòn a moun nan. Men m ka gate, si se pa chat l ap chat ak kèk ti jèn jan. E sa sa gade w frè m. Paske m jalou. Ay fout. Ki pi move eksperyans ou fè nan relasyon amourez ou yo? Bèl ti kesyon. Lè w pale de ki pi move eksperyans m fè nan relasyon amourez mwen yo se. Ban m kalkile paske si m ap kontwole move eksperyans. Non, ou gen anpil move eksperyans wi. Oh, misye chaje move eksperyans. Jis pike youn bay li. Oubyen sa k pi resan, I don't know. Se pi move eksperyans. Li m kalkile. Kalkile w ye. Paske mwen gen bagay m pa konsidere kòm. Yeah. M te fè yon move eksperyans kote ke gen moun m te bay tout mwen menm lè sa m pa konn se paske m te frivòl tout tan. Waw. Oh l'amour. Konsa w rele tou. Epi, m te bay tout mwen menm, m te fè l konnen ke m ap viv pou li, m te kwè tou ke l ap viv pou mwen. Li te wouj mwen ak zoklo. Zoklo nan ki sans like? Sa zoklo an vle di? M fin la. Non, oh. Ke ou vin pran kòlè. Non, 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 oh, pa fè m, pa fè m. Ok, poze l kesyon an pito. Kòm se ou mwen. M pa gen obligasyon pou m rive pi lwen ke kote m rive la. Ou son, w ap viv, tout moun k ap koute m ap viv, m te gen yon moun te bay tout mwen, men li te bay tout mwen, lè sa m kwè m te nan twazyèm, m te timoun, yeah, m te enpe kòmsi. Nan twazyèm, ou pa timoun non. M te timoun. Misye fè twazyèm a 22 ans. Fò ti pwoche. Toujou di w sa. M di w sa. Fò ti pwoche pou m eseye ba w yon zoklo pou m wè si w ap gen pou mwen. Fò ti pwoche m wè si w gen yon zo, si m ap eseye ba w yon zoklo pou m wè. Lè sa m timoun nan twazyèm. Eksperyans lan se dlo nan je m te pote pou li. Li pa Ay di w kriye pou fanm deja. Non, monchè, kriye, kòman kriye? Kisa w tande l di la, Maud? Dlo nan je, sa dlo nan je. Non, dlo nan je, yon fason pale, men sa pa vle di wè mwen chita. Dlo nan je, chalè li ye. Ou pa t kriye ditou? Kòmsi pou dlo ap koule nan zye m pou yon fanm ki fè m Ou pa ka kriye pou sa? Ke m ta yon vòlò, monchè. E jou, le jou ou m rankontre. E sa k pou di m ou pa yon vòlò? Le jou ou m ta rankontre yon nèg an m gen yon pwoblèm ak yon fanm, m di w chita dlo ap koule nan je w ap kriye, m a fout w yon kout wòch nan tèt. M pral kriye demen Dye ve. Ou sanwont. Gon bagay m remake, ou pap di 2 mo pou pa di fanm Etazini. Sa vle di se fanm Etazini ki fanm oubyen? Non, se paske nèg anpil nèg kòmsi Sa pa gade m. Jèn kap viv kòmsi nan moman yo te pou gon fanm ki kite yo yap fou. Sa pa gade m. Fanm nenpòt kote nan mond lan se fanm. M pa ka kriye pou sa zanmi pou yon fanm ki fè m yon bagay ki pa bon pou dlo ap koule nan je m pou tout moman. I kapab. Paske gon sakrifis ou fè pou moun nan, gon nivo ou rive frèm, ou pap kriye paskel kite w non, ou gen dwa kriye pou kantite tan ou pèdi ke ou te ka rachte. Anbon ou pap janm fè sakrifis ankò. Li genlè tande li pa konprann. Kreyòl gen ou yon ti jan nandyè l ak kreyòl oubyen? Non, se paske m wè w ap defann ou la yon jan ebyen mwen m ta rankontre w k ap kriye pou yon fòm bagay konsa m ap disparèt devan w, m ap di w ke ou pap janm kriye ankò wa kite sanwont. Yeah, mwen m retounen ankò wi ke m gen kounye a m konprann kreyòl. Ok, pa gen pwoblèm, men w ap reponn kesyon an kanmenm. Ki kesyon ki gen? Bon, gen de pafwa, gen de bagay ki rive w, pito e te kriye w te kriye, jan sa blese w, jan sa fè w mal, ou kriye nan kè w, ou konn sa? E nou menm sanwont yo, wa kriye pou yon nonm ki kite w, wè. Non, se pa kriye, se jan w di, Alò, imajine w, ou ta ti sè m oubyen ou ta gran sè m, m ta rankontre w gon ti bredjenn, on ti bredjenn oubyen on nèg serye ou ta ki kite w. Ou chita paske w bèl wap kriye. M konnen sa, si m te konn ba w 10 goud m t pran kou. Dlo gen dwa pa sot nan je m men sa kap pase nan kè m èske w konnen l? Pito m te kriye, pafwa pito w kriye wi. Pou degaje, yeah, pou degaje. Exactement, pou degaje emosyon an e sa ede. Sa kap fè m di byen, soufri anndan kè pa kite dlo a koule m pran paske map fout kase tout kout pwen. Men banm di w yon bagay, Sa w ou tato depi la konsa. Ou ka ale, ou ka poze, ou ka kontinye poze. Paske mwen menm se se veye l ap veye. Moun gason Ok. M gon dènye kesyon pou ou. Ou te di. Non, m p ap reponn ankò. Mwen menm. M pa, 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 m p ap reponn ankò. Yon dènye kesyon. M pa gen, bon, li pa li pa vrèman gen rapò avèk sa w t ap di. Mwen pa vle reponn. Poukisa w ap kouri pou kesyon? Avan sa ou pa t janm t ap kouri pou kesyon. Poukisa se kesyon amourez la w ap kouri pou li? Bon, l ap poze w kesyon, omwen ou ta gentan louvri kò. M gentan pa damou pou 2 minit la. Waw, bagay la blese w wi. Waw. Sa k blese m? Sa k te pase a. Ah! M pa konn sa k te pase. Sa k te pase. Sa k te pase w avèk. On bagay timoun piti m te konn ap. Ou pa timoun monchè. Gen bagay timoun piti ki make anpil. Oh. Ebyen sa pa t make m. Ou ka kontinye poze kesyon. Ou si sa pa t make w paske m kwè nan tout kesyon m gen pou m te poze w yo, se sèlman sa ou evite dènye kesyon sa. Sèl sa Brezil pran gòl la. Èske nou wè kòman, èske nou wè kòman 2 a toufe kòman pou vin toufe m? E m te panse yo mete l la pou separe nou monchè, mwen vini la pou vin toufe m mete anwo an. Ou ka kontinye? M pap di anyen. Ou pap reponn dènye kesyon m nan? M ap, ok. Ou gon grenn chans, m ap tande. Ok, mèsi. Ok, kòm ou di ou t ap viv pou yon moun ou t ap viv pou li, pou kiyès w ap viv kounye a? Ou ka kontinye poze. Ok. Sa Kisa sa gen de bon? Ay fout. Ok. Ki pati prefere w nan fi? Oh! Ah! Ou ta poze misye kesyon sa pito. W ap reponn? Non paske li ka toujou chèche kòmsi konnen plis de ou, bèy sa yo. Wi, men sa pa anpeche pou m konn plis de ou tou, pa vre? Ki pati prefere m nan vi? Lanvi konnen ki te di Se moun moun k ap gen bèl dèyè. Lanvi konn se 6, 6, defwa 10, defwa mwen. Li pa pati prefere m. Ok. W ap reponn, ki pati prefere w? M pa sonje. Men ou rive lwen, ki pati prefere w, ou sonje la. Bon, e pa nou, m pa sonje, bon sonje. Ou wè koze a? A, e pou sa nou. Kòman fè pa gon pati prefere nan fi? Ou konn wè Ajantin pa fè gòl fasil? Pa gon gason ki pa gen pati prefere nan fi. M pa sonje l. Anben, èske w renmen yon fi totalman? Totalman. Depi se kè m ki vle moun nan. I just want it. M jis vle l. Ok. Ok. Kesyon fini pou mwen. Dènye kesyon pou misye a, wi. Ou prè? Pa di m ou p ap reponn ankò. Non, li toujou prè. E fò misye reponn kesyon yo. Oh. Èske w pako janm renmen yon fi? Ou ta renmen avè l? Al tcheke l. Ou fè tout sa k posib pou genyen l. Ou pran nimewo telefòn li, ou ekri l, ou tèks li, ou chouchoute l, ou ba l kado. Epi, ou la avè m? Epi alafen de la jounen fi a joure kokorat. Kèt! Joure l kokorat kòman? Li joure m kokorat? Li joure w kokorat. Ah non. Men, ke, m pa sonje kesyon sa te egziste non mwen. Waw, ou chanceux anpil. Pa sonje kesyon sa te egziste? Non, kontinye poze, oh, kontinye pa pati pri la papa. Non, non, ou kouri di chanceux sa vle di ou fini? Li chanceux paske l pako janm jwenn sa. L ap fè manti. E èske. Tande. M pa ka di ki moman m t ap travèse yon bagay konsa. Gen yon fi kòmsi si l la, si l dèyè kamera, si m dèyè kamera la, si l ap gade ti tèt videyo a, fò kote l ye a li ka di wi sa te rive. Gen yon fi m ap pale avè w la, jis kounye a m ka toujou di w wi m renmen fi sa. N ap pale, nou alèz anpil. E m di l ke m renmen l e m pwouve l ke m renmen l. M menm pa achte kado. Bon, kado a se jis yon egzanp, se pa fòseman sa. Se pou montre w ke. Si m ta achte kado a, se pa yon pwoblèm li t ap ye. Non, se jis pou montre w kòman ke ou te vle fi a e ou fè efò pou gen fi a. E jiska mentnan, li konnen m vle l e m fè efò pou m genyen l tou. Men, m ka di li pa aksepte. Yeah. Li just di w kokorat. Li pa di m kokorat non. Ou pako janm jwenn yon fi ki di w kokorat? Never, sa poko rive. M poko janm jwenn yon fanm ki trete m de kokorat pandan m ap koutize l. M toujou jwenn chans jwenn yon fi. Dayè m pa janm lage. Wè m gon bagay nan mwen m pa konn sa k fè sa. M pa janm koutize fanm m santi k pa gon ti santiman pou mwen. Ou konn pouki? Paske m pa renmen jwe pou m pèdi. Oh, ok. Yeah. Ou sanwont wi. M poko jwe pou m pèdi. Sa ka rive, m gen fi la ki pa renmen m, ki ka renmen m e ki gen tèt, e petèt ki gen mennaj, li di m nou pa ka ansanm. Oubyen m ka jwenn fi la kòmsi m ap koutize l, li renmen m a, li ka renmen m a 5 pousan, epi rès 95 pousan li di m li pa ka, li pa ka jere sa. Men li pa joure m kokorat. Ok, men lè w di ke w pa renmen jwe pou pèdi a, sa vle di pako janm gen yon fi k refize w ditou? Sa se yon senkyèm kesyon li ye. Non, se pa yon senkyèm kesyon. Li te poze m plis ke 20 kesyon. W ap tande tout e w ap reponn. Se jis, ou ka jis di wi ou non. Se kisa w di la? Kesyon yo gen plizyè volè ladan yo. Se kisa w di la? Ok, ou di w pa renmen jwe pou pèdi, pa vre? Non. Ok. Èske tout fi ke ou koze avè yo tout reponn ou? Ban m wè. Paske m tèlman. E moun ki te konn koze pou li wi. Mwen menm sa a, Wilkens. Ou koze pou li deja? Oh! Ah! Kite sa la. Non, kite sa la. Ou koze pou mwen? Kot, kot ou, kot ou sot ake? Kot ou sot ake? Non, m kite, wè, franchman m kite sa la. Paske m santi si m pale, nou toulède mete ansanm pou nou takinen m. E nou gen sa. Èske w koze pou li? Non. Èske w koze pou li? Non, misye pa t ap janm ka koze pou mwen, monchè. Oh, sa k pase? M pa konn lè vòlò e fè djòkinè, non. M pa janm konn lè l ap mache chat pantalon li. E mwen nan tèlman son nèg m pa renmen. Ou pa janm voye l al koze pou ou? Toutan. Junior Norval. Lè Junior Norval, m pa konnen si Junior Norval sonje lè m t al fè ti bagay la pou Bougonn nan. Bagay lontan li ka pa sonje. Ou bon te fè ti bagay. M t al blage yon fanm pou ou. Ouvè min. Ou bon t al blage yon fanm. Ou gade m nan je pou di non. Ouvè min. Sa vle di ou pa fè l konfyans avèk fi, se sa? M pa janm voye misye blage fi pou mwen. Poutan, ou ka wè m nan yon Non, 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 ou pa janm fè l. Ou pa janm fè l. Bon, ok, m pa janm fè l. Vin pran kòlèt an. Oh, m ta pran kòlèt aw. Ou t ap kase E wi, kesyon la menm, e i fini? C'est tout. Donk, Fini. Ebyen, se sa. Ou ta renmen m kontinye? Non, non, mete m atè, papa. Mete m atè. Fon kanpe w pwen. M fini, papa. Pwochèn fwa, pwochèn fwa, m ap oblije, like, fon jan pou m konnen, ok, e, menm lè m konnen se 4 kesyon l ye, se 20 kesyon m pral reponn. Paske jan m wè bagay la, li chanje bagay la nèt, wi. Non, non, se jis ke gen kèk volè ki gen rapò avè, wi. Jis pou. M ka gen yon repons ki pi senp epi ki pi klè konsa. Paske misye pa vle reponn. Paske kèk fwa nou di w pil bagay epi gen tou nou ti ap pase sou kote konsa. Si m pa ka jwenn li la, m oblije chèche l yon lòt kote. M pa vle reponn yo byen. Ou pa vle reponn yo byen monchè. Ke ou bat mwen pou m reponn yo. Ou pi a 18 an w ap dòmi ou reve ou pise nan kabann ou leve ou pise vre. Osi senp. Mwen te eksplike w yon rèv konsa. Bon, e ou vle pale ankò? M pap di anyen ankò. Non, e pou pale. M vin sou kou ak kesyon. E pou pale. Kesyon genlè fè w gen dòmi nan je. E pa jwèt non. E m santi miche karèt. Depi aprè kesyon amourez la m wè li vrèman poze epi menm kesyon m pa ka poze. E pa nou tou lè de vèmin. E pa gen anyen k di la k deranje m. Okontrè. Ou jis santi w fremi. Fremi pou kisa? Sa ka rive jodi a m wè yon bèl fanm bò kote m kòmsi banm dòmi nan je. Kòmsi menm yon ti powèm m santi m ta resite pou ou. Men okòmansman te gen yon chalè, men depi aprè kesyon amourez la. E ou, kisa w anvi konnen? Sa w ap chache? Sa w anvi konnen? Dènyè kesyon m poze w pa reponn, m te mande w pou kiyès w ap viv. M pa di w biwo a fèmen. Oh, ok. M pa resevwa CV. E l ap chante lopera. L ap chante pou ou. Ala nèg frekan papa. Nou pa prale san nou pa kite konsèy lan. Mezanmi nou rive nan bout emisyon an e jan nou toujou fèl lan nou pap ale san nou pa kite kèlke mo de either rekonfò oubyen motivasyon nenpòt fason nou vle rele l. Kisa n ta kite pou yo? Mwen menm chak fwa m anfas jèn parèy mwen, gen yon grenn bagay m anvi di yo chak jou, pa sispann travay. Travay san rete. Lespri nou ap koule. Chak jou m ap di nou sa. M vle itilize sa kòm yon chanson pou nou konnen ke avni nou depann de nou. Li pa depann de ni manman ni papa. Sa pou yo te fè pou nou, yo te fè l deja depi an anfans. Si nou nan yon dimansyon nou ka travay, se travay. Pa ret tann sa lòt posede pou nou di nou pral fè l ba nou ladan. Travay pou n genyen k ba nou pito. Se sa sèlman m t ap di nou. Paske lavi pa fè kado. M renmen nou. Paske se yon jèn m ye tou. Ok. Yo konnen. Bon, mo pa m pou nou, m toujou di nou sa, e m ap redi l la ankò pou moun ki potko janm tande l soti nan bouch mwen deja. Motivasyon, motivasyon yon moun depann de volonte l, pa de lè yon lòt moun ap ensiste l pou l genyen motivasyon an lakay li. Lè ou gen motivasyon an li vini tou natirèl, menm si se yon moun ki te fè w pa de, pa egzanp, ok, ou konnen ou sipoze motive. Si ou pa gen motivasyon, sa ou vle reyalize an ou pap ka reyalize l e pou rive a tan, oubyen menm si ou ta pran tan nan wout lan, Men, si ou pa gen motivasyon, ou pap ka rive, ou pap ka atenn li de tout fason. Men si se yon moun k ap ensiste ou pa janm gen motivasyon an, kwè m si w vle moun sa ap fè kòve. E non sèlman moun sa ap fè kòve, le pli souvan, w ap toujou jwenn yon mwayen pou w agimante, pou w jwenn yon defans. Paske w toujou jwenn sa nan lavi. Wè moun ki parese an, ki pa motive an, kwè m si w vle. Li toujou renmen di, a, m ap gentan fè tèl bagay. A, M te gen tèl pwoblèm, se sa k te koz tèl bagay. Non. Ou dwe gen yon motivasyon ki depann de volonte w. Li pa depann de ensistans yon moun anvè ou menm. E raple nou ke nou renmen w anpil. Jan n te konnen l lan, Bougonn Maud Luckenson. Pa sispann kontinye pataje videyo yo, like, kite kòmantè pou di nou kisa ou wè, kòman w santi travay lan, ki inovasyon ou vle paske chak jou nou ka inove alò chak jou ou fè nou wè yon limyè nou pa gen pwoblèm sa dayè nou pa egoyis pou nou kontinye inove. Kontinye pataje Junior, Jemima Joseph Ou konnen ou sou kè m spesyalman e ou pa sou kè misye. Ou sou kè rès moun yo e Beverly e nou genyen. Jemima pa sou kè m. Non. Kòman li fè pa sou kè m? Paske l pa sou kè w zanmi. Li sou kè m zanmi. Li sou kè m. Jemima ou sou kè m cheri. I love you so much. You are my umbrella. Yeah, anglè wi, anglè. N ap regle sa aprè. Sa w ka fè? Lovely. Adje. Lovely. Fè Guernsey ba w yon ti chans pou gade tout videyo a. E lè w fin gade pou kòmante, w ap pataje l. M konnen w gen Facebook, ou gen Instagram, ni ou menm tou Beverly. M wè nou pa vle pataje bagay yo, fò nou pataje yo. Next emisyon, n ap site lòt non ke nou pa gentan site la. E raple nou ke nou pa ka site.